Zanmi oditè, oditris, mwen salye nou trè fò e espesyalman la dyaspora k ap fè yon bèl travay nan chak peyi yo ye, y ap fè yon bèl travay pou avansman peyi Dayiti. Mwen salye nou trè fò. E mwen salye tout Ayisyen konsekan ki renmen peyi yo, k ap travay pou devlopman peyi Dayiti. Jodi an ke m ap pale avèk nou menm pèp ayisyen, ou menm ki gen kapasite, gen posibilite pou wè videyo sa a. Videyo sa a, se jis ke mwen vle pale ansanm avèk nou. Pou m di nou, chak grenn Ayisyen, kèlkeswa peyi w ap viv, ou te mèt natiralize pou nasyon kote w ap viv la, konn se Ayisyen w ye. Ann met tèt nou ansanm pou n konstwi peyi Dayiti. M ap panse e m ap fè anpil analiz pou m wè kòman opozisyon met tèt yo ansanm pou yo kraze peyi a. Men si nèg yo te met tèt yo ansanm pou yo te konstwi peyi a, nou t ap gen yon bèl peyi. Nasyon ayisyen yon nasyon ki t ap gran anpil. Gen pafwa m santi m tris pou sa m wè k ap pase nan peyi Dayiti, mwen tris. M ap fè nouvèl, m pa janm resevwa yon nouvèl ki bon nan peyi Dayiti. Mezanmi nou rive nan yon moman, yon finomèn de kidnaping k ap kraze peyi Dayiti. Finomèn de kidnaping sa, ensekirite k ap kraze peyi a. Tout moun ap poze tèt yo kesyon. Men m ap di nou yon bagay. Nou pa konn kote l soti. Mwen p ap vin voye monte, men tout Ayisyen wè sa klè. Gen k pa vle pale. Ayiti ou pa ka pale. Ayisyen pa renmen verite. Ayisyen pa renmen verite. Paske tout moun gen posiblite pou pale, pou di sa k fè w plezi, sa k pa fè w plezi. Men m ap di nou sa, ou konnen nou menm Ayisyen, nou potko prè pou n te nan demokrasi. Non, nou potko prè pou n te nan demokrasi. Nou menm pèp ayisyen, tout sa k ap pase la, se nou ki met tèt nou ladan l. Se nou menm ki met tèt nou nan sa nou ye jodi a. Men nou ka retire tèt nou ladan l si n gen volonte. Pèp ayisyen, ann chanje mantalite lakay nou k pa bon an. Vye mantalite ann jete l. Ann chanje vye mantalite nou. Ann met tèt nou ansanm pou n rekonstwi peyi Dayiti. Mwen, m ap pale la avèk de nèg k ap fè move zak nan peyi a, de jèn gason, jèn fanm ki met tèt yo pou yo fè kidnaping nan peyi a. M ap pale avè nou mesye. Mesye, se moun nou ye mesye. Nou gen san menm jan avèk tout moun, nou gen fanmi. Nou gen manman, nou gen ti sè, nou gen ti frè, kouzin eksetera. Mesye, ann fè lapè nan peyi a mesye. Mesye ann fè lapè nan peyi a mesye. Mesye, lè m ap gade sa k ap pase an Ayiti mesye. Nèg avèk zam yo, ann fè lapè nan peyi a non. Dyaspora pa ka antre lakay yo pou vin pran ti plezi lakay yo. Touris pa ka antre nan peyi a pou lòt ti malere ki pi mal yo kapab reyalize yon bagay lakay yo. Lè touris ap antre nan peyi a, nou gen dola. Dola pa ka ap monte konsa. Lè touris ap antre nan peyi a, tout moun ap fè ti biznis ou. Yon bèl peyi tankou Ayiti, pou se nou menm Ayisyen k ap kraze peyi a. Nou ta goumen avèk etranje, moun k ap vin fè sa k pa bon, men se pa nou menm k ap goumen avèk pwòp tèt nou, chyen manje chyen.